Enben, nou tout konnen ke Kendall tounen nan Disip. Dayè lakay li, djaz li. E swadizan se misye ki mayestwo djaz la, m byen di swadizan paske e m tande tout bagay, a 80 pousan e Gazzman k ap jwe. Wè sa m di w, misye pi alèz nan djaz la. Wè nan Ekip, dèfwa misye fè yon solo paske maskòt la jere. Men nan Disip la, e Kendall li ye. Men pandan n di e Kendall li ye a, nan Disip, paske misye se yon bon jwè. Ti Michel se yon bon jwè tou. E n ap swiv gen kèk tan la, Disip ap jwe avèk yon grenn gitaris. Se Ti Michel li te ye. E 2 nèg sa yo se 2 nèg ki renmen soti. Lè m di soti, soti an lid. Kounye a la, kòman yo pral fè l? M panse ke se 2 bon jwè, se 2 nèg ki konn jwe. Li rete pou ekip Disip la jere sa. Pou menm bagay ki te rive Ti Michel nan Zenglen pa rive l la, paske se youn nan rezon ki koz Ti Michel kite Zenglen. Paske lè misye rive nan djaz la, misye wè se Will Black, ti jèn nan, k ap fè twa ka solo yo, misye pa dakò sa. E misye ka fè yo tou, misye konn jwe. Se youn nan rezon an. Men jodi a la, li ka repete nan Disip, sinon yo pa byen jere sa. Wi, nou tout ap bat bravo, Babou pa la ankò. E Disip la pral pase bèl, se sa nou di. Men, fò n rale zòrèy Gazzy, rale zòrèy tout ekip Disip la pou yo fè sa yo sipoze fè. Si e Babou ki te pwoblèm nan l pa la, enben, m espere ke lè Disip tounen jan pou l tounen an, gen de pwoblèm, m pa jwenn yo ankò. M espere ke lè Disip tounen, fò m ka wè Disip nan gwo sware yo, festival yo, tout sa k ap fèt lòt djaz yo la, fò Disip ka la tou. Fò demach sa yo ka fèt. Ok? E kesyon Kendall avèk Ti Michel la, m pa konnen menn, si Disip ap jwe 8 mizik, yo ba chak nèg yo 4, e plizoumwen, èske nèg yo ap dakò, m pa konnen. Men, si n panse ke Kendall tounen nan djaz la, tout solo yo, oubyen twa ka solo li pral fè yo, Ti Michel pral fè akonpayman, se yon nèg k ap soti an lit, kwè m si n vle. Se pa sa m ta swete non. Misye p ap rete. Paske misye renmen jwe, misye ka jwe. M ap di l, tout lè Disip t ap jwe, mwen, m ap jwe Disip la chak jou. M pa janm konnen se yon grenn gitaris non. E nan Hollywood Live, m di, oh! M te avèk Farah Noël. M ap pale ak Farah, m di Farah, a pa se yon grenn gita k ap jwe la? Li di, oh, yon grenn gita. Sa vle di, misye te fè djòb la byen. Malgre sèl li menm. E jodi a, si Kendall tounen nan djaz la, fòk nou pataje tach la. Fè l egal egal. N ap jwe 6 mizik, ba chak nèg yo 3. Bon, si n ap jwe 7 mizik, gen youn k ap gen 3, gen 4. Anyway, n ap konn kijan y ap fè l. Fè yon jan pou toulède nèg yo alèz nan djaz la. Paske m ta renmen ni Ti Michel, ni Kendall nan djaz la pou yo jere. Paske pè gita sa rèd anpil. Men pa prime youn sou lòt. Ok? Bon, dayè n gentan konnen Kendall se li k pral jere kòm mayestwo, swadizan. E misye dèfwa l chante tou, gen kèk mizik misye chante. Misye gen yon alèz li gen nan djaz la deja. Men kesyon gita la, fòk nou jere sa pou pa gen pwoblèm, pou Ti Michel pa fè menm jan lè l te nan Zenglen an. Bon ti Disip non. Bon ti Disip la.